Bonjou, bonswa, meditasyon espirityèl pou jodi a, n ap li pou nou nan Filipyen chapit 3 vèsè 12 a 14. Mwen pa gen pretansyon mwen rive deja kote m prale a, ni mwen poko fin bon nèt, men m ap kouri sou kous mwen pou m wè si m kapab mete men sou kote m dwe rive a. Paske Jezi Kri, pou tèt pa l, fin mete men sou mwen deja. Se vre wi, frè m yo, mwen pa kwè mwen deja mete men m sou kote m dwe rive a. Men, mwen gen yon sèl bagay pou m fè, se pou m bliye tout sa ki dèyè m, pou m kapab fè efò pou m mete men m sou kote ki devan m lan. Konsa, m a kouri dwat devan m sou mak kote m prale a, pou m ka jwenn rekonpans Bondye rele m vin resevwa nan syèl la granmesi Jezi Kris. Tit meditasyon an, Pou w kapab konnen Bondye. Yon mari ka viv ansanm avèk madanm li pou 50 lane, manje ansanm sou menm tab epi pataje menm woutin, kouche sou menm kabann, men youn pa janm kapab fin konn lòt konplètman. Menm jan tou, nou kapab wè ke nou prale legliz e li liv sou Senyè a san nou pa konnen Kreyatè nou an. Nou menm, nou kapab di ke nou sou wout la kanmenm. Nou vin konnen Bondye nan pase tan nan prezans li epi li sa li revele sou tèt li nan pawòl li ki se Labib. Gen lòt liv toujou ki oksilyè. Pa egzanp, Matye 1 vèsè 23 rele Senyè a Emanyèl, ki vle di Bondye avèk nou, li nan mitan nou, l ap viv ansanm avèk nou. Senyè a te pwomèt, Mwen p ap kite nou òfelen. Mwen nan Papa m, nou nan mwen. Mwen menm, mwen nan nou. Bib la tou dekri li kòm èd rapid nou nan pwoblèm nou yo. Bondye se pa yon sovè byen lwen ak laveni. Li isit la epi li enplike kounye a menm bò kote nou. Bondye se wòch kote nou kapab jwenn refij, estabilite ansanm avèk fòs. Si w enterese konnen plis sou Papa nou ki nan syèl la e ki nan mitan nou tou, epi w vle santi w plis nan li, mande Lespri Sen an kounye a la menm pou l kapab ogmante konpreyansyon w epi gide w. Ou wè lè w fè tout bagay sa yo, w ap kapab rete pou di tankou apòt Pòl, M ap lite, m ap bliye tout sa k dèyè m yo, men objektif lan se rive kote mwen dwe rive an. Kwa a devan m, lame wouj an dèyè m, men m ap pouswiv. Pe enpòt sa k rive sou chemen m, m ap bliye yo, men m ap fiske je m sou Jezi. E konsa, n a rive konnen Jezi, Bondye menm. Paske pèsonn pa kapab ale jwenn Papa a san Jezi Kris. Li se chemen, laverite e lavi. Ke Bondye beni nou.